M ap fè ti videyo sa jis pou mwen salye kèlke moun nan kominote mizikal la e nan kominote medya. E gon yon bagay la k ap fè buzz, se yon kesyon de Carel and Laplanta. E bon, tout moun te wè kòman bagay la te pase sou sosyo medya yo. Sa te ti jan lèd, imaj la te lèd. Se vre ke gen yon pèsonaj ki te nan mitan nèg yo, ke m bay anpil respè, se Shoubou. Men menm m pa di Carel te sipoze fè lapè avèk Laplanta, men malgre anbisyon li, egoyis li, tanperaman l, men pa yon minimòm de respè pou Shoubou, m ap bat bravo pou ou tou. Paske Shoubou Manno bat bravo pou mwen, ou bat, m bat bravo pou ou tou, pou respè pou Shoubou, men pa pou respè pou Laplanta. E Carel montre ke li pa respekte valè les grands. E menm nan yon ti entèvyou, lè w pran yon nèg tankou BS, mezanmi, lè w ap pale w, lè BS ap fè emisyon, li di w konpa nan tout janm, JB a taba! Se nèg ki pran konpa k fin tonbe, li remete l nan top level toujou. Nèg sa yo se de gran ki fè non yo nan medya. Nèg sa yo kote yo pase, ou mèt rele sa la, latè beni. Paske nèg sa yo fè non yo, yo kite non yo. Si w pa respekte les grands nan sistèm nan, ou menm tou, lè yon lòt jenerasyon vini, menm si w ta vin gran, yo p ap ba w respè w. Se ou menm ki pou kòmanse respekte les grands. Se menm jan m te ka di w, Tonton Bicha, li chwazi pou l di, li p ap ba yon nèg tankou Papa Pyè respè. Pou m ta kritike Tonton Bicha. Se menm jan m te ka di, ann pran yon egzanp, si Langichat te la, Tonton Bicha di l p ap ba Langichat respè. Tout moun t ap kritike Tonton Bicha. Se menm jan di m te ka di, ann pran Jesifwa, Tonton Bicha di l p ap ba Jesifwa respè. Moun sa yo se gran, yo pami les grands nan afè kominote ayisyèn nan. Ou menm ou fenk vini, se ou pou ba yo respè paske yo gran. Yo se imajinasyon. Jounen jodi a, si w ka nan liy sa yo, petèt se youn nan yo ke w te tande, fò w te kopye, fò w vin nan liy lan. Ba yo respè. Ok, Ti Carel, poze.